Depi talè m poko wè nèg yo. M pa wè nèg la vre non, men kèt misye. Fò nèg yo rejwenn nou kanmenm. I want to flex my love. Zanmi m! Ake frè, nou poze vin. Nou gon gwo sijè n ap trete la. Non, depi maten m pa wè nou, m panse nou p ap vini wi. Ti mesye, ti mesye. Oh! Tout nèg yo, tout nèg. Ah, tout nèg yo la. Gade poze, se sa ki la vye frè m yo. Nou poze. Poze. Kòman sa ye menm? Ah, monchè, nèg la ye menm. Depi aprè m pa wè w nan baz la non. Ah, konnen menm. Ah, monchè, fò m ban nou, monchè. Di nou. Sa koz? Ou konnen ane pase pandan m lekòl la, m gon timoun ki lekòl la, li pa lwen efas kreyòl. Lè l fè operasyon pou li, li pa efase wi. Kisa misye di la? Li pa efase. Li pa efase. L ap viv wi. Ah, monchè, si l ap viv. Ay touye la wi. Talè, talè, talè. Ou di m, ane sa gen rezon pa gen lekòl. Wi. Ou di m konsa, pandan lekòl ane pase, gon timoun ki valon efas, Wi. y al fè operasyon pou li. Li pa efase. Li pa efase. Li pa efase, chè. Sa w di a m pa ka di w non. M pa ka di w M ap batay avè w, kote m ye la avè w, m ap batay avè w. Sa w di m viv Talè, talè, talè. Monchè. Mwen menm tou pandan m lekòl ane pase. Chèche Jimmy a pa. M ap konpoze. May de yon. Bwa kale l ye. Erè nan egzamen an. Sa vle di sou menm afè efas an nan? Wi, may de yon efas nan direksyon, epi ou konn nan direksyon lekòl yo toujou gon seri de gwo biwo. Yo mete tout bagay sa yo. M pa konprann. Mwen menm tou, m pa konprann. Nan menm moman yo rale ti wa pou yo ban m efas kreyon an. Biwo a tou efase. M pa konprann, pi rèd. Kwè nan Bondye. Biwo a efase. Efase. Ou di m konsa, w ay dèyè yon efas pou w efase. On erè m fè nan egzamen. Lè w rive, yo rale tiwa a ki gen efas. Biwo a efase. Waw, gen bagay. Ah, istwa, mesye. Oh my God! Tèt chaje, men. Ou di m biwo a tou efase? Vwala, monchè. Li ka efase vre. M p ap ba w manti baz, maten ou konnen m pa t avèk nou. Ou konn moto m nan. Moto la, wi. Wi. Moto wouj grenòl. Vwala. Platina. Pandan m ap vin la maten an, m ap prese m vin jwenn nou la. Lè m rive pi ba anba, kote bagay la? E m jwenn kawotchou m plat, kawotchou m plat. Men pou m ka rive jwenn nou, sa w konnen m fè? M fè yo retire youn nan kawotchou dèyè, m fè yo retire kawotchou dèyè a, m avanse devan. M rive pi rapid wi. Ou retire kawotchou dèyè a, m pa avanse. Ou avanse devan. M rive pi rapid monchè. Ou pa m vin la, se sou yon kawotchou m vini. Tande misye. Di m non sa k pase. Ou pa konnen men, yè men, pandan nou, lè nou te fin sot nan match la. Ya. Ou wè sa m di la? Ya. Yo, pandan m rive lakay, ou pa konnen men, lè m gade menm pozisyon kay la m pa wè, li efase lè m rive bò pòtay la. Sa k pase? Ou di m pandan w sot nan match. Wi. Kot nan kay ou te sòti a, lè w rive menm pozisyon. Menm pozisyon, m pa wè. Kote w dòmi kounye a? M ale anba pye bwa ki bò kay la. Kote Frismen nan? Yeah. Monchè zanmi, ou di m konsa kay la efase. Efase. Pandan w rive la kay la epi kay la efase.